m fè kè m kontan sou entènèt la. Souvan nou toujou wè m ap fè TikTok m ap ri. Sonje yon zozo se lè zozo a te konn konyen w pi byen ke zozo gen kounya. But si zozo gen kounya pi byen konyen w. Li kontakte Mendel tou. Li kontakte tout masisi ayisyen yo men li pa bezwen ayisyen. Quelle fréquencité? Rezon k fè m te kontakte Mendel tou, like m te bliye di w. Ki serye. Ou wè mwen menm, m masisi, m pa chèche masisi sipòte m, m pa chèche masisi ede m. Paske jan w wè w s on jèn fi, on jèn fi parèy ou ka rayi w. Souvan nou toujou wè m fè kè m kontan sou entènèt la. Souvan nou toujou wè m ap fè TikTok m ap ri. M pase 1 an m ap soufri. Ou wè live sa m pral fè an, m pa dwe pyès moun eksplikasyon. Se pa paske m bezwen bay okenn moun eksplikasyon. Men li enpòtan, lè fanatik ou te konn wè w ap travay, lè yo te konn wè w ankete, yo rete konsa blop. Yo pa tande w ankò, yo pa wè w ankò, yo jis kontante yo de foto w lage, de ti videyo w lage, w ap enjoy. Kòm yo renmen w, yo pa ka abandone w, yo oblije ap soutni w. Li enpòtan, enpòtan, enpòtan lè se yon moun ou se yon vizaj piblik, ou plen moun k ap gade w, plen moun ki konnen w, gon seri de bagay k ap pase. Sa fè souvan moun yo konn mouri nou pa konn sa k lakoz. Ou wè avan m pran desizyon fè live lan. Sorry. M pran anpil pasyans. Anpil pasyans. M sibi anpil. E pa gen anyen k ap fè m tounen sou desizyon m. Pa gen anyen k ap fè m tounen sou desizyon m. M poko janm konnen m pase yon mwa kè kontan. Non. E se pi gwo regrè m te genyen ke m te vann tèt mwen jan m te vann tèt mwen oparavan sou entènèt la. Nan lide pou m ede moun, nan lide pou m toujou ede moun avanse, m toujou tande yo. Lè yo vin di m, Widiana, ann fè yon bòz, m aksepte. Men jodi a, anpil moun pran m pou sa m pa ye. Anpil moun pran m pou tanperaman m pa genyen. Jis paske yo gade yon pèsonaj sou entènèt lan. Jan nou di l lan, ann konsidere ke m ta fè kaka. Sorry. Men, pi gwo regrè m genyen jounen jodi an, se regrè sa. E malerezman, pa gen yon gran choz ou ka fè pou repare l ke travay. Sonje yon zozo se lè zozo a te konn konyen w pi byen ke zozo gen kounya. But si zozo gen kounya pi byen konyen w. Li pran bagay la. Etazini. Talè poutèt lajan mwen vin ak mwen. Tout grad wap bay la Etazini. Menm sa non ki bay fanm USA. Non monchè, wap pale tenten, ou konn sa manzè fè m la? Mwen te dèyè blaze m 4 pou 4 monchè. Non, e ou menm ki dèyè blaze m, wap fè manti. Ou pat janm konn al nan entèvyou pou te konn pale byen de mwen. Oh, mwen entèvyou sou entènèt la wi. Tande, ok tout moun nan, ok, tout moun ann gade yon bagay byen. Aprè zen sa, demen se m vwayaje Sendomeng wap vin jwenn mwen. Tonnè boule m manti dawon. Ah. Djoulie, aprè zen sa, map vin Sendomeng wap vin jwenn mwen Djoulie. Klè. Kòman map vin jwenn ou an? Kiyès ou map vin jwenn ou an? Oh shit. Wap vini wi. Non nèg sa ye, non nèg sa, non nèg sa k sou mwen la, non sa ye. Ah ok, ok. Pam nan, pam nan, pam nan te fon wè, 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 wè jis kote w mete l. Wè gwo, wè gwo fèy bannann sa. Gwo fèy bannann sa. Non nèg li sou do koko, se pa konnen m pa konn a nèg poutèt lajan. E poutèt lajan m te ansanm avè w. Lè m te ansanm avè w, e poutèt lajan m te ansanm avè w. Ou menm k ap desann mwen nan nivo sa, k ap di konsa si nèg la pa voye kòb ban mwen, m p ap ansanm avè l ankò. Imedyatman misye pa fè transfè, misye ap tounen yon fèy bannann. Manti! Bon dat li pa fè transfè l la toujou. Ou wè kisa k pou ye? Eh, mezanmi, mezanmi, twòp, oh, mezanmi, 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 twòp koze sou sa, twòp bagay pale, oh. Bon, jiska prezan. Pa fè manti, pa fè manti. 4 pou 4 ann pale, 4 pou 4 ann pale. Pa fè manti. Banm di 2 mo nan bagay sa. Moun yo ka poze m kesyon, m jis ba yon verite. Ok, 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 Enpòtan, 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 enpòtan. 4 pale non. Enpòtan. Djoulie, Dawonn, Djoulie, mwen menm, nou 3 nou son sèl. Paske gen moun nan live la ka pa konnen nou. Menm, ou te mèt te gen 10,000 fanm. Ou te mèt te pase 10,000 fanm, Djoulie ou p ap janm retire l nan tèt ou. M pa di se paske nan tout fanm ou pase e mwen pou renmen, e mwen w pi renmen paske w blofe m anpil. M pa ka konnen si w te renmen m a si w pa t renmen m. Pou blòf m konnen w ban mwen. Paske lè w te avè m ou pa t janm sensè, w te toujou plen fanm. Lè yon nèg avè w l toujou plen fanm, se m pa ka konnen si w te renmen m avè si w pa t renmen m. Paske w pa t janm sensè. Se mwen ki te fè 4 an ansanm avè w. M fè 4 an fidèl ansanm avè w, m pa janm twonpe w. M pa t janm di m se yon bon fanm non, men m pa t janm konyen sou ou. Paske w te di m si m konyen sou ou w ap mouri. Paske ti kò w piti m pa t vle w fè w soufri. Ou sonje, gen de fwa, gen de fwa w ap, w ap chire kilòt mwen, w ap vin Kisa, kisa? E koko nan bouda w la. Ti koko nan bouda m nan te pasyone w anpil. Jodi a w ka rete nan yon live pou w di konsa fanm ou gen kounye a l pi dous nan ou. Sa ou pa jènjan. Paske w te konn ap kriye pou bòbòt mwen depi m pa ba ou l ou p ap dòmi. Ou konn ap chire kilòt sou mwen. M twouve w ba anpil nan nivo pou w ap di fanm ou gen kounye a l pi dous. E tonnè boule m w ap chache nan vou nan nivo w renmen m dawon, nan nivo w te renmen m, nan nivo w te pasyone de mwen. Ou p ap janm jwenn yon fanm ki pi dous pase m. Ok. Ou fin pale? M poko ap fin pale paske w nève m. Ok, respire. Oh, oh, Pa kite, pa kite, Joly, Joly, kalme w cheri, kalme w Joly, kalme w. Non, m pa di m son bon fanm non. Kalme w Joly, kalme w, kalme w. Joly, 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 se nan live ou ye wi, pa vre? Poze w, respire, respire. Depi lè m te avè w, menm si m te gen nenpòt defo, m te chanje. Ann ale, M te chanje paske m pa t vle fè w mal. Ok, trè byen. Ok, ou fin pale. Kounye a m pral esplike w klè. Ou wè kote, ou wè kote Joly prèske toufe poutèt m di fanm ki nan vi m nan, se li ki pi dous nan tout vi m. Pandansetan, li di gon nivo zozo l ap pran, li pa sonje okenn zozo, se zozo a pi dous nan vi l. Pa gen moun ki fache. E pa t konsa m te di. Gade, zozo a te tèlman bon pou Joly, Joly menm pa sonje okenn lòt zozo ankò, li menm pa di non blòdè a, bò langyèt li, paske zozo a twò bèl, mwen m pa fache, m pa monte, m pa desann. M fache, paske mwen menm mwen di konsa m pa sonje kòman zozo te fèt. Manti Joly, Joly m pa fache. Gen anpil respè pou w Dawonn. M pa Joly manti, gade, wè, gade, ou konnen, gade, a, se pa vre, se pa vre, se pa vre Joly, wè si te gen respè pou a, Joly, Non m gen anpil respè pou w, m ap di, dè, gade, ban m eksplike w, mwen m avè w, mwen m avè w natirèlman la talè, mwen m avè w natirèlman, san pale, nou pa fè zen, poze w, mwen m avè w natirèlman la, nou ka gen nenpòt konbyen mwa. Nou pa. Li te kontakte Mendel tou. Li kontakte tout masisi ayisyen yo men li pa bezwen ayisyen. Quelle fréquencité? Rezon k fè m te kontakte Mendel tou, like m te bliye di w sa. M te kontakte Mendel tou because m wè li gen anpil potansyèl, ni ou menm ni Mendel like m wè nou gen anpil Mendel pa reponn li. Nou se de jan adilt ki gen ki gen deja bokou d'eksperyans sou rezo a, sou entènèt lan. Like m te kontakte l tou. M te di l, m te ekri l, m te di l ke m vle pou l manage mwen. Like m pa konnen si l te wè vrèman a kiyès ke l t ap pale a. Men li li mesaj mwen yo, li pa janm reponn. Epi m di konsa, ah, ban m eseye. Se sa fè m te pè tèks ou, m di, ah ban m tèks Uncle Kendji tou. Epi m ap wè kòman sa ap pase. Ou konprann? E pase a Tande zen wi, tande zen. Ok vwala donk sa ke m tap di avan m ale a la like mwen gen pwojè rantre sendomeng la e le pli vit posib kar ma sitiyasyon la e vrèman move an se moman e pase ayiti la m paka m paka sòti m paka fè anyen pou konnen ayisyen se son de malad mantal ke yo ye like M sipoze trè pridan epi tou m pap ka m pap kapab rete pou m al lekòl isit la paske al lekòl isit la la se jete a lo tout sa ke m te m te fè yo like m gen pou m rantre lòt bò a le pli vit ke posib dè ke m jwenn okazyon so dè ke tout bagay mwen fin regle m ap monte paske m pap Lè m wè moun yo ap kouri dèyè ti manman, m pa janm di anyen, m kalme, men il en fait trop à la fin. Pou m kapab reyalize sa m gen pou m fè. Pitit! Si w pa vin sou entènèt la la a, yo gentan konnen w ayisyen. Yo konnen w ayisyen wi. Men kounye a ou pral peye foli frekan, ou pral peye pèmèt. Ou pral peye pèmèt m ap fout ou pinisyon. Bon ou an afè avèk mwen. Dimanga, ou nan zan avè m. E! M pral chèche achiv ou. M ap fè moun Mibalè voye achiv ou ban mwen. Wè, m ap mete w nan zen a moun. Ou wè moun lakay ou abandone w sou rezo sosyo pou fè frekan. M ap mete w nan zen a moun Mibalè. M ap mete w nan zen a moun lakay ou. Bon, m pral lage moun Mibalè nan mouda w. E lè fini, m pral fè moun TikTok yo bloke w. Lè fini, m pral fè w pa ba w yon goud ankò. M ap fè w kite frekan. M ap fè yo bare w nan Sendomeng. W ap bare nan Sendomeng, ou gen pou w kouri. Ou gen pou kouri pou tonbe Dahabong a pye. Lè w rive Dahabong pou yo pran w. Si m pa fè lapolis pran w Sendomeng, m ap fè imigrasyon pran w. Salòp pou frekan. Paske w pa ka antre nan inbox gran fanm. Ou pa ka antre nan inbox mwen. E tankou yon gran bebe, mwen reponn ou, m adrese w tankou moun, m pa meprize w. Kounye a w pèmèt ou fè kòmsi w pa t rekonèt mwen. Sa vle di w vle fè m pase pou malerèz sou entènèt. Si w bezwen èd, tankou nan chèche, tankou paske si w pral Sendomeng, kay Sendomeng se 200, 300 dola yo ye pa mwa, TikTok la ap ka ba w l, jan w ap fonksyone a, jan w ap travay la, afè medikal, ou jis chèche yon moun ki serye. Ou wè mwen menm, m masisi, m pa chèche masisi sipòte m, m pa chèche masisi ede m. Paske jan w wè w se yon jèn fi, On jèn fi parèy ou ka rayi w paske w bèl, paske w toujou pi fre, paske w gen nèg ki renmen w, yo menm yo pa gen nèg ki renmen yo, e konsa masisi rayi masisi parèy yo k ap fè efò, laplipa de yo. Paske se yon èt imen nou ye. Jan w wè l nan kominote fi a fi an, li nan kominote gason a gason tou. W ap wè fi toujou di w, mwen menm e gason k zanmi m, e masisi k zanmi m, se menm jan an tou. Masisi a ap di mwen menm se fi k zanmi m. Ou konprann? Se menm jan an. So chèche yon fi ki ka ede w oubyen si w jwenn yon moun, paske bon petèt ou ka pa gen moun lòt bò, si w gen yon moun lòt bò tou ou fè konfyans ki pou ede w, epi tou ou antre Sendomeng ilegal, w ap fèmen ti kay ou, ret anndan w manje w bwè, ou konprann? Bat pou rete bò ki pre yon makèt, paske Sendomeng se yon vi ret anndan kay li ye, paske depi w p ap travay se anndan kay ou rete. Si w se yon moun ki renmen pwogram, ou pede al nan pwogram fè dominiken pran w, depòte w, sa se bagay ki regade w. Mwen m gen kouzin mwen yo la, se anndan kay yo rete, yo soti sèlman lè yo pral fè makèt. That's it. Yo gen entènèt, yo enjoy yo, dayè ou menm ou gentan nan rezo sosyo an, sa vle di ou ka bizi tèt ou nan pede fè live. Ok, bizi tèt ou nan pede fè live. That's it. Ou pa vrèman gen de seri de bagay, nan konsa si w vle èd ou ka reekri m. Ou ka reekri m epi tou m ka chèche, m gen kouzin mwen yo k lòt bò a m ka fè ede w nan chèche kay. Ou vini, w ap fèmen ti kay ou 300 dola, paske TikTok la la depi w byen konsantre w bizango, w ap fè kòb. W ap fè kòb, w ap fè ti 300 dola w chak mwa pou pou peye ti kay ou, w ap fè yon 200 dola w fè ti makèt ou pou toujou manje w bwè, w ret anndan w fè ti bagay ou. Paske jan Ayiti ye la, m pa menm kwè lekòl ouvri menm. Sa vle di ou pa menm bezwen di, woy, m pral pèdi yon ane lekòl Ayiti, lekòl pa ouvri. Ok? So mwen m te wè l pa t ap bon pou ou. Kenbe liy ou ye a. Ok, kenbe liy ou ye a. Ou pa bezwen, mwen wè yon live kote ke m wè ou prezante yon kouzen w, e kouzen an te vin pale, m pa wè l yon bèl ide. Ok, m pa wè l se yon bèl ide, ou pa byen fè kouzen an vini. Koz ou gentan act, sa w ap fè ou konn fè l, ou konn kijan pou fè l, e menm jan avè m, sa m ap fè a menm kon moun a limite m, li p ap ka fè l menm jan avè m. Ou konprann, lè w ap kopye yon bagay menm jan, lè w pral chante yon chante Rutshelle, ou p ap ka sonnen menm jan a Rutshelle. Lè w pral chante tankou Bedjine, ou p ap ka sonnen menm jan a Medjine. You know? Sa vle di, rete jan w ye an. Ok, rete jan w ye an, epi tou, epi tou kontinye fè sa w ap fè a. Kontinye fè sa w ap fè an. So, se sèl sa m ka di nan dosye sa, pa gen anyen mwen ka di. Ok, Uncle Kendji ka vini, li di yon lòt fason, sa li menm jan. Nou chak gen paj nou, nou chak gen tanperaman nou, nou chak gen yon jan nou resevwa.